Bonjou, bonswa mes chouchous Faby Déco. Ti videyo jodi a se yon Apostory. Yon istwa nan lavi m kote ke pwòp tonton m, mari matant mwen, te manke fè kadejak sou mwen, te manke vyole m pandansetan mwen te timoun ki potko menm nan lavi ti gason. Si w kwè istwa sa a pral enterese w pou tande l, E pou kite bèl kòmantè si ou menm tou ou te viktim konsa oubyen kèlkonk youn parèy. Pa bliye abòne ak channel la, like videyo a si w santi sa pral mache pou ou. Like videyo a m ap tann ou. Ou poko non? Mèsi. Mèsi paske ou like videyo sa. Mèsi paske ou kòmante videyo sa. Mèsi paske ou abòne a channel la. M ap pwofite di tout moun ki abòne deja yo, m gen 99 moun ki abòne a channel mwen an. M ap pwofite di nou mèsi, mèsi san nou, li pa t ap posib paske se youn ede lòt. M ap pwofite di yon moun tou si gon channel m poko abòne, ou mèt fè m konn sa epi m ap pase paske mwen menm mwen fè l pou anpil moun. Bon mwen pou kantite moun mwen abòne, si m te jwenn tout abòne sa yo, m t ap lwen. M konn ap gade lis moun kòmsi kit etranje, kit ayisyen depi m jwenn yo mwen abòne, mwen abòne, mwen ede yo. Byen ke mwen menm pa m nan m poko ka jwenn twòp moun pou m ede men m ap ankouraje nou fè sa. Si n konnen videyo sa pral fè nou plezi, rete la pa ale, m ap tounen aprè intwo a. Ok guys, mwen tounen jan m te di l la. E s on istwa reyèl kote ke manman m ki konnen l e avèk bòpè m lan. E pi m kwè 2 moun ankò oubyen yon moun konsa ki ka konnen l. Nan moman sa mwen kwè m te gen 12 ou 13 an mwen te genyen. Mwen fè plis tan mwen leve avèk bòpè mwen, ki se mari manman m. Aprè manman m te gen 3 pitit, li te vin pran bòpè mwen genyen kounye a li gen lòt timoun yo avè l yo. Epi nou te viv ansanm avè li. Men lè sa mwen te an pwovens Lazil. Lazil depatman Nip, mwen te an pwovens. Mwen leve men abitid, paske mwen leve a la kanpay andeyò. Mwen nan epòk mango, m te toujou renmen al chèche, leve bonè, al chèche mango pou m ba kochon manje. Ok. Tonton m sa, se mari yon matant mwen bò kot manman. Li se sè manman m, fi sa se sè manman m, akoz li menm a papa m, e papa manman m se papa l. Men li pi gran ke manman m, sè sa. Sa di yo sè paske yo gen menm papa. Ebyen, e li te genyen yon mari ke m p ap site non l. E tout moun te konnen, prèske konnen non li. Si yon moun se moun Lazil ou se moun Fleran, w ap konnen de kiyès m ap pale. E tout moun te di l se yon malfektè. Paske de aksyon yo konnen li te konn ap poze nan zòn nan, bagay sa yo, jiskaske yo te vin fè l kite zòn nan. Yo te konnen li se yon malfektè zòn nan. Epi li te konn siye planch. Epi konsa, bòpè m nan te gen de seri de bwa nan lakou a, te plen bwa kafe, kakao, mango, bagay sa yo. Kounye a te gen yon planch bòpè m lan te bezwen. Epi li rele l, antanke kòmsi li konnen li se mari matant mwen oubyen mari sè madanm li, ki se manman m. Epi li rele l pou l vin siye planch lan pou li. Li peye l nòmalman pou l siye planch lan pou li. Men m kwè nan lè sa li te nan 4 è di maten oubyen 5 è di maten, li toujou vini nan lakou a pou l kòmanse pou l siye planch. Paske lè solèy la cho pou l ka fè yon poze. Epi mwen menm ki gen abitid chak maten, al anba mango yo, ranmase bèl mango, paske m konn ranmase bèl mango kite pou moun. Paske bò lakay mwen gen yon klèb ki rele klèb 18, pafwa ti mesye sa yo konn bezwen manje mango. Mwen make sure ke m toujou gen bèl mango, m toujou gen mango la. Epi lè yo vin dèyè mango pou yo jwenn, m retire bèl mango pou yo. Gen kèk ladan ki bezwen mango. Epi lòt yo, mwen ba kochon yo. Kochon nan lakwa. M te renmen fè sa anpil. Se pa paske bòpè m te fòse m pou m fè l, manman m te fòse m pou m fè l. Mwen te renmen fè sa anpil. M te renmen fè sa anpil. Dayè mwen renmen animo. Mwen renmen bèt anpil, kabrit, kochon, mouton, poul, mwen renmen bèt sa yo anpil, mwen renmen gade yo. Kounye a, yon jou ki p ap jou pa mwen, m byen di nou, m potko nan lavi ti gason, m potko nan anyen. Epi mwen leve m al chèche mango konsa timoun. Epi mwen menm mwen wè l, mwen di l bonjou tonton. Paske se mari matant mwen ki pa deranje bagay sa yo. Kounye a, men mwen menm depi lontan, m pa t konn nan ranse avèk ti gason. Nan fason m di w m pa t konn nan ranse avèk ti gason an, depi ke mwen m konn tande moun fè ti jwèt manman, papa, pitit, bagay sa yo, timoun, bagay sa yo, tou piti timoun ap bagay, mwen menm nan pati sa, mwen menm mwen pa t ladan l, byenke m te leve ak yon manman ki te trè strik epi bòpè m nan tou, m pa t ladan l nan jwèt manman ak papa pitit, bagay sa yo, m pa t ladan l mwen menm. Pou m kontinye, mwen t al vann. E jou sa ki pa jou mwen timoun, kounye a mwen fin di l bonjou tonton, bagay sa, epi mwen menm, m ap ranmase mango pou kochon, m ap ranmase mango mete la pou moun ki bezwen, pou yo manje. Ebyen timoun se menm tan, kòmsi m voye je mwen wè l ap pipi. Pipi pa enterese m. Bagay sa yo, moun ap pipi, dayè se tonton m li ye, bagay sa yo, m pa gen okenn entansyon dwòl, bagay sa yo. Epi l ap pipi, mwen m ap kontinye ranmase mango. Timoun, hey, m pa janm sezi konsa timoun. E se gade m gade, m voye je m timoun. Mwen wè mesye a, li fè afè l byen di, li fin pipi l souke l, souke l, afè l byen di. Epi, l ap avanse sou mwen timoun. Lè m wè l fè afè l byen di, l ap avanse sou mwen timoun, bagay sa yo. Bagay m di, tonton, sa k pase w, sa w genyen, bagay sa yo, tonton, sa k pase w. Mwen menm m pa nan ti gason, lè sa m pa t nan ti gason, m pa nan bagay, m pa konn anyen ditou, bagay sa yo. Epi, l ap avanse sou mwen, vini m pale w, vini m pale w, vini m pale w. Mwen menm chak lè l ap di m vini m pale w, mwen menm m fè bak, mwen fè bak, m fè bak. L ap di m vini m pale w, vini m pale w. Epi afè mesye a men gwosè timoun. Vini m pale w, vini m pale w, vini m pale w. Lè l wè m pa vle vini, l ap kale je l sou mwen pou l fè m vini. Di m vini m pale w, vini m pale w, bagay sa yo. Pandansetan, moun nan se yon malfèktè nan zòn nou ye, tout moun prèske pè l. Lè l ale pou l tap, pou l plonje sou mwen, pou l pran m, pou m kouri timoun. Chans mwen, m te nan spò, kòm si se yon jèn gason m ye. M pou m kouri, m pou m kouri. Pandan m kouri a, m tande l di, Sof ke, Fabyèn, ou konn kiyès mwen ye, ou konnen si w di moun sa, ou konnen kòman sa ka ye. Timoun. Pye m ap tranble. Kote mesye a di m sa timoun, pye m ap tranble. E mwen menm se timoun mwen ye, m pa gen lòt opsyon. Mwen di manman m sa. Lè m di m pa gen lòt opsyon, e pa ba li m ba li l non. Paske gen de bagay depi w pa vle fè l nan lavi w pa janm fè l timoun, ke pou regrèt demen. Nan kouri m kouri a li di m, Fabyèn, Bondye fè ou konnen kiyès mwen ye. Ou konnen si w di sa, bagay la p ap pase konsa. Sa li fè m pwomès, paske tout moun nan zòn nan konnen l kòm malfektè, konnen l kòm dyab, konnen l kòm lougawou. Epi wè gwo pwomès li fè m. Nan sèl sa m fè, m bagay, m al kot manman m, tou kite afè mango a, m ale kote manman m. Kòm manman m avèk madanm li se sè yo ye, manman m al kote l. Menm sè a manman m pa di sa. Manman m just di bòpè m nan sa. Epi, paske nou pa ka fè bri a bagay la paske nou konnen kijan malfèktè Ayiti ye, bagay sa yo, si moun nan gentan fè m sa deja e nou konnen sa l konn fè deja. Nou te ka pa konnen m jounen jodi an. Kounya, lè manman m di bòpè m nan sa, bòpè m nan di kanmenm li gen yon desizyon pou l pran. Kounya, e sa bòpè m nan fè, bòpè m nan kite l kontinye travay konbyen 2 jou, konbyen jou. Epi rive yon lè, anyen, bòpè m nan pa chanje anyen, bòpè m nan di manman m pa chanje anyen ansanm avè l. Si w chanje yon bagay, l ap konnen Fabyèn di w sa. Sa w tande a, depi moun nan sispèk ou di sa, mwen menm, m mouri, oubyen m kadav, ou pa konnen. Si bon, alò, si Bondye ba l, te ba l pèmisyon pou sa. Kounya e menm tan, bòpè m nan fon jan, planch la pa fin siye non, paske bòpè m nan vin pape l chak jou, chak jou bagay sa, bòpè m nan fè tankou l pa gen pwoblèm, bòpè m nan plenyen ba li kòmsi l pa gen lajan, bagay sa yo. E se yon moun, li malfektè pandan se li pap, li pap, li pap rann moun sèvis gratis pandan se tan, epi l bezwen fè kadejak sou moun, li bezwen mete men sou moun. Kounya la menm menm menm, bòpè m nan pale, bagay, pale ansanm avè l nan tèm ke li pa gen lajan, poutèt pou l fin siye planch lan, pou l ale. Epi, vrèman vre, lè bòpè m nan fè l konnen li pa gen lajan, epi l bay vag, li pa kontinye siye planch lan ankò. Men manman m pa janm chanje avè l. Paske si manman m chanje avè l timoun, l ap gentan wè se mwen ki di manman m sa e l pwomèt mwen lanmò deja. Lè sa a, tan an potko twò eklere lè yon moun pwomèt ou menm pou w rache l anvan oubyen pou w fè sa w ap fè avè l la, tan an potko twò eklere pou sa. Epi manman m pa chanje avè l. Manman m pa menm di sè l la sa. Sè l la wi. Madanm ni an ki se sè manman m nan, manman m pa menm di l sa paske l konnen si l di l sa petèt li al fè diskisyon a nèg la, nèg la vin konnen ke mwen te di manman m kèk bagay. Manman m pa di sè l la sa jiskaske yo fè l sòti nan lakou a. Gras a Dye, paske li panse ke m pa di manman m sa, e li pa fè m anyen ki dwòl, li pa t kòmsi bagay byen ke l te gentan pwomèt mwen, li pa fè m anyen ki dwòl paske li pa panse si mwen te di manman m sa, timoun. Ebyen, depi lè a tou, li sòti nan lakou a, m fè yon bon tan, m pa al anmase manje pou kochon, m pa al chèche mango pou kochon bagay sa, paske bagay sa te vrèman afekte m, bagay sa te bay anpil pwoblèm. Paske timoun, e lè sa reny kòmsi granmoun, granmoun, jèn fi se granmoun y ap pran potko menm alamòd menm. Pou mwen, se yon granmoun konsa kòmsi ki t ap vin pran vijinite m, ki t ap fè m mal anpil timoun, ki t ap fè m mal anpil. E yon fanm, e kòm di mwen, yon tonton li ye pou mwen, paske li avèk matant mwen. Pandansetan, se pa t ni mennaj mwen, m potko nan mennaj, se pa t ni mennaj mwen anyen. Se pi gwo regrè m te ka genyen nan vi m si sa te rive fèt, men gras a Dye m te gen yon manman, yon bòpè ki te avè m lè sa, ki te konprann mwen, ke sa pa t rive fèt, mesye a te rive ke m kite travay la, bagay sa, jiskaske li pa menm konnen si m di manman m sa, jiskaske chans pou mwen, yo te vin kouri dèyè l nan zòn lakay mwen pou malfektè. Yo te vin kouri dèyè l nan zòn nan, yo fè l kite zòn nan pou malfektè. Tout sa se volonte Bondye paske Bondye pa t vle ke lòt moun viktim anba l paske li fè m sa mwen menm mwen pa pran mwen kouri al kot manman m. Men nou pa konn konbyen timoun li fè sa deja nan zòn nan. Li fè sa, li te avèk yon matant mwen. Matant sa se li matant mwen paske manman m avè l se sè bò kot papa yo ye. Si yon moun trè fiks li ka wè non moun nan byen ke m pa vle site l, li te konn siye planch, yo kouri dèyè l bò lakay la paske nan malfektè nan sa li te ye a jiskaske matant mwen li te yon jan de jwe matant mwen paske li retire bon nanm matant mwen yon fason ke lè l ap fè malfektè l bagay sa yo, tout moun konnen, menm ke lòt sè yo ap pale matant mwen, matant mwen pa janm wè sa paske matant mwen pa santi sa paske se kòmsi bon sans li pa sou li timoun. Ebyen se te story sa kòman tonton m te bezwen vyole m oubyen fè kadejak sou mwen nan lakou bòpè m ankò kote mwen rete kote yo ba l travay. Se konsa timoun sa te pase. Pa bliye rakonte m tou si nou te manke viktim yon istwa konsa. Kòmante, kite yon bèl kòmantè pou mwen. Epi like videyo a pou m ka pote plis videyo. Epi poze m kesyon nou vle. Poze m kesyon nou vle anba videyo paske mwen gen yon lòt videyo mwen vle vin avè l se kote mwen te rankontre avèk mari m lan. Pou nou di nou ki kote n te rankontre, aprè pou m kontinye fè videyo avèk mari m nan, byen ke sof ke konnen pwoblèm mwen nan yon biznis li menm li pa gen tan, men n ap pot videyo sa pou kanmenm, men poze m mwen bezwen fè yon videyo kote ke n ap poze m de kesyon ke nou bezwen konnen de mwen plis enfòmasyon, mwen bezwen videyo konsa, poze m kesyon, poze m kesyon pa ezite poze m kesyon, sa m ka reponn m ap reponn nòmalman depi m ka reponn, mwen ouvèt mwen se yon fanm ki ouvèt. Map reponn nou kesyon. Pa bliye voye fanmiw, voye zanmiw, kontinye abòne a chanèl la. Mèsi 99 moun ki deja abòne a chanèl la. Si nou gen chanèl tou fèm konnen pou mwen abòne avè nou. Mwen vrèman renmen nou, mwen santi mwen byen kote nou. Enjoy timoun se sa li ye. Epi m ale nos vemos mes chouchous Faby Deco. M pa anvi ale non timoun. M anvi rete avè nou toujou. Men tchaw si nou vle yon lòt story, apre story fè m konnen. Epi poze m kesyon mwen menm pou mwen reponn nou. Poze m kesyon pou mwen reponn nou. Mwen vle fè sa anpil. Sa m pa di poze m kesyon pou nou mwen reponn nou. Mwen se yon fanm ki ouvèt. Tchaw, nos vemos mes chouchous Faby Deco. Gade yon bèl bouch. Gade yon bèl bouch. Gade yon bèl bouch.